Cheve sa wè si m te jwenn yon sizo cheve sa. Li voye m yem sou kabann nan m tonbe. Men vye linèt la tou kraze men ni yon. Manzè rizyèz mesye. Non pa di sa. Non eh non talè. Tayson soti. Tayson soti. Mezanmi. Nini non. Ap vin rizyèz. Hello hello sa kap fèt sa kap fèt kòman nou ye ankò yon fwa se yon plezi pou m rantre lakay nou an menm tan map swete nou tout la so erez ane 2023 so bon konba se yon bagay konsa ke li aktyèlman la mes amours nou kapab wè m ansanm avèk yon bèl madam ke nou tout konnen ki sou non so Tata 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 mwen rele w wi Wi Tata Tata so mes amours sak pase mwen retwouve m lakay Kalezo a m tap yon ti fifa ansanm avèl pandan ke nap yon ti fifa mwen pwofite moman sa pou m tou frape Nini paske anpil nan nou toujou di Tayson ou toujou ap frape tout moun men w pa janm gen chans pou frape Nini e sitou nou konnen ki mizè, soufrans, imilyasyon Nini fè m lan feyton Revanche de Dorothy a. Nini fini avè w. Nini fini ansanm avè m. Ebyen mwen menm m pwofite ti moman sa pou m mete ansanm avèk Tata paske ou konnen m pap gen aksè pou m rantre andan chanm nan e sitou ti mesye ap jwe FIFA deyò a ok so m pwofite mete ansanm avèk Tata m di Tata bonm yon ti chans andan chanm ou an paske mwen pral frape Nini ok so guys janm toujou dil bal gaz bal gaz bal gaz pa bliye ou menm pase sipòte Tata paske se youn nan moun se youn nan aktris kap fè yon bèl travay so mes amours stay focus m panse nou pral jwenn bagay ou pa gen yon vle di Tata? Timoun Tayson ap fè m trayi Nini. Ap fè m trayi Nini. Cheri pa fòt mwen. Jan Nini fè m konfyans pou m met amann pou yo frape l mezanmi. Timoun Nini kouche paske nou konnen depi li bezwen pran ti repo, li toujou pran siwo pou l ka manje, pou l ka dòmi paske l te fatige anpil. Gade lè tout moun al nan vakans se enjoy al enjoy yo, mwen menm lè Nini al an vakans se lè sa l pi fatige. An tout konsa m sanble wi baz. Ay ti gason. Kounye a la timoun Tayson oblije mande m yon ti èd pou l ka frape Nini. Donk m ba li li pa dakò non mezanmi. Anba anpil mizè. Epi m pral annik parèt nan chanm nan, m rele Nini pou m di l men Tayson ap rele l. Epi timoun pa bliye, mwa sa e mwa fèt mwen li ye, degaje nou pou n fè m rive a 10 k. Kisa n ap fè? M ap di m nan chanm deyò a, epi m ap rele Nini antre la, li pa sispèk. Non, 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 ou ka tou la. Non. Li p ap sispèk. Nini mafya machin. Depi se bagay ijan. Non baz. Pandan Nini, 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 m pa fè Nini konfyans nan sans sa papa. Ou pa konn kiyès Nini non. M ap soti deyò. M ap di Nini m bezwen, m ap rantre anndan vin pale a Nini la. Enben ou t pral dèyè l? Non. Li sispèk mwen menm. Li pap sispèk. Wap annik rete la. Chanm Nini an fas a fas a chanm mwen. Wap annik kanpe la m rele l pou epi lap vin jwenn mwen. Kòm li te konnen m te deyò m tap jwe. Lè fini anba video Tayson nan fè m konnen konbyen capricorne ki tap swiv bagay la. Ni! Van! Malo! Li tou rasi. Jan m ka wè l. Mèsi. Eh timoun nou pale twò fò mezanmi oh. Nou mèt jwe bagay la vre men nou pale nou pale. Oh Tayson. Sa w bay la? Poze. Sa ki sa ki Tayson tata nan bout chanm. TT. Non. Wè Tayson tata. 2 pwen T yo fè tata. Tata. An Tayson ki te bezwen w. Non pa mwen ki te bezwen w. Sof ou konn ke deyò m tap jwe avèk ti mesye yo. So m pap ka pral deyò. Sòf e sa ou sòf anndan chanm nan. Oh Mwen e konye m ye menn. Non monchè e sa lòt pou ou. Tata m konn tata pa gen ti mennaj. M wè ti gason ansanm avèk tata. Tata sa w di yon non sa t gen Tayson ap koze avè w. Non, pa gen bagay konsa. Kòman nou fè anndan chanm nan nou de? Non m te bezwen pou pale avè w. Konnen mesye ap jwe FIFA devan. Epi tou konnen m pa gen aksè m pa ka rele w anndan chanm ou. Bagay pèsonèl. Kounye a m di lè m vini bagay pèsonèl m bezwen pale ansanm avè w. An, chanm nan e pou mwen? Li pa t janm pou Tata? Non. Gen jalouzi te gentan fè la men. Oh, mwen menm Tata ti tou koko kote w ye la mwen menm m konnen l pa gen mèt la lè m tande nèg sinema yo ak devo ou sou kont mwen. Tata konnen m pa moun pou sa papa. Talè m tande nèg sinema yo al defil fao sou kont mwen la mwen menm papa m veye w. Jan moun yo pran m nan menm. Yo pran m kòm nèg ki pi chofe sou rezo a. M pa sa vre men. Yo toujou di Tayson se nèg ki pi fasil, se nèg kòmsi yo kapab depoze lè pi fasil. Tayson, nou chofe vre wi baz. Nou al nan krèy wi. Men m kite nou an prive. Ebyen ok baz, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Pran telefòn mwen mwen ta, m pat konn si m tap vin nan reyinyon. Ok cheri. Ou pat tou vin avèk chajè a wi. Wi, ankò. Nan Damas. Apre sa, sa k pi byen menm? M ap fatige kò m. Kounya vakans yo te bèl la. Tout bagay te byen pase? Oh bay depi desanm nan. Oh. An ou pa kwè m vre non ou konnen ti sè m nan akouche plis tan ke dòmi ya ou gen rezon vrèman. M pa janm gen chans pou m wè w. Oh bèl vakans. Pwoblèm m gen avè nou lè lè yo envite nou yon kote kan jou a rive nou di nou pap ka ale. E pa fòt e pa fòt mwen non. Tyson ap plenyen de vakans lan wi. Oh Tyson tèlman wè koze nan vakans la. Baz, pi bèl bagay mwen renmen nan vakans se tou de blan. Ah, dine an blan. Dine an blan. Dine an blan, li te bèl men li te amè. Epi foto 2023 yo. Nou poko nan 2024 men foto 2023. Monchè men bèl bagay, bagay serye nèt. Denwa, lè sou bezwen vini. M byen ok baz mwen. Wi baz so se pa tout bagay ke m pral di w non sof kòm mwen ansanm avè w paske mwen kòman m ye e ou te mèt tande kou tande pa gen moun ki janm fin konnen men yon moun ka gen yon bagay pou l chwazi esplike sa ansanm avèk yon moun konsa mwen kapab ba l lide so pandan m chita deyò bagay sa m di a. On bagay l ap eksplike m, li di m deyò a okipe epi l ap eksplike m bagay la. Pa vle di m nan sa map pale avèk Ninie yon bagay sa ye yon bagay li ye pou sa menn. Oh wi. Wi baz jan m di w la menn. M te chita deyò m di nou m pap gen ase de kouraj pou m ale pou m pa di w sa menn. Pase m ale ansanm avè w se pa premye fwa kòmsi nou konn abitye pale jwe ansanm. So m pap pase pa anpil chemen m vle fè w konnen ke e pou ane 2023 a baz m deside bay sinema a vag. Poukisa? Paske sa fè m oblije chwazi kite sinema menn. Paske kòman w ta vle di yon domèn konsa twòp, twòp, twòp trèt, twòp ipokrit nan game nan menn. So, ou ka imajine yon bagay ke ou bay tout san w pou li, tout avwa w pou li, e w kwè ladan l. W ap bay moun plezi, w ap fè sakrifis. Epi, non sèlman, se de fanatik yo ankò ok, menm moun ki nan mitan w ki ta sipoze ankouraje w, Se yo menm ankò kap rache, rache koupe men. So, de se fè. Ou aprann yo, yo di yon bagay mal sou ou. Monchè, e pa sèlman, e pa sèlman aprann m aprann. Bon, mwen m pa menm, m pa menm panse moun ke m pat atann menm. Moun ke m pat panse, moun ki nan sen m ankò menm. Ban m di w yon bagay. Menm si ou ta aprann sinema gen trèt li gen ipokrit ladann sa pa yon rezon pou kite l. Si ou pat gen rèv pou te devni yon gwo aktè demen si Dye ve m pa gen pwoblèm ou ka kite l. Pero si tande m, pero si ou gen rèv pou devni yon gwo aktè m pa rete kwè ou kòmsi ou gen rèv pou rete yon aktè nasyonal. Pran pasyans. Ou wè sa m di w? Men ou pa ka di konsa gen twòp ipokrizi wap kitel, ipokrizi a soti ki kote? Nan mitan nou ankò wi. Nan mitan, ki aksyon ki poze ki fè ou wè gen ipokrizi? Ou menm tou ou nan game nan, ou nan game nan ou nan domèn nan, pa kòmsi vin fè sanblan, ou menm ou konn kòman game. Non, banm di w bagay. Non, sa ka rive, non, sa ka rive ou sa fè sanblan ou konn game nan. Non, e pa sanblan. Banm di w bagay. Ok ou ka viktim de yon bagay ou wè gen ipokrizi gen trèt pero mwen menm m poko janm fè fas avèk ipokrizi ni trèt wap di a paske nou menm lè nou nan tounaj ou wè nou toujou manje ansanm pa vre lèm pot brat menm di brat lèm pote bwa ou manje avèm lè w gen kòb wap achte ze Ou achte pou mwen, e pa vre? Sa son tèt ansanm li ye. Tankou Jina konn pote bagay, mwen manje avèk Jina, Jina konn manje avèm, tout lòt timoun yo nou manje ansanm. Paske se sa Fedna te di nou jere pou nou met tèt ansanm pou nou viv. E sa li ye, sa ka dwe ye, men nan mitan nou pa sa vre. Pa m pa kwè, banm di w bagay baz. Wè menm moun ou konn fin chita avè yo pa gen la baz, li pa gen pwoblèm pou l kase yon bout pen pou l manje ansanm avè w la, se menm li menm ankò lè w fin vire ki pral pale w mal. Antoulèka baz banm di w bagay. Freo, freo banm di w bagay freo. Chita ou kanpe twòp. Freo banm di w yon bagay. Ou wè si ou aprann anndan game nan gen trèt li gen ipokrizi ladann, trèt makiye jan yo rele l la. Bon. Depi w aprann sa, imedyatman w aprann sa ou gen pou devwa rele moun sa. E silvouplè banm di nou bagay, kòm m konnen tèt nou anpil nan nou fèb. Bann foli medya sa yo m wè ki sou entènèt la, fè atansyon avè yo pou yo pa konnen bagay wap di ke anndan bagay la gen ipokrizi gen trèt. An nou kenbe sa sekrè. Non, pa pou dat m nan game nan. Tande m baz. Fò tande m. Men fò tande m tou e m se Cheri banm di w, sa map di w lan kisa l ye. Si w aprann yon moun fè yon trèt li fè yon ipokrit nan mitan nou, rele moun nan pale avèl baz. Di men sa w aprann. Dekourajman menn. Ok, èske se sou ou moun nan di yon bagay? Imajine w, pou dat m nan game lan, m nan game nan lontan. M panse ke nou fè anpil efò, nou goumen anpil pou nou chanje sistèm nan. Malgre tout efò nou fè, anyen pa vle fèt. Finalman, m pa gen le chwa ke abandone baz. 2023 pa gen moun ki mèt espere ke yo pral wè m nan okenn feyton, nan okenn pwojè. E jwenn ankò kòmanse depi sou ou baz. Menm si w ap pran pòz ou pa yon trèt makiye, nou konn trè byen. Talè, talè, m te lwen, m ap pale avèk avoka m. Talè ou di yon bagay wi. Wi m di pandan map pale de tèt makiye, ou se youn nan moun tou ki se tèt makiye baz. Paske mwen m se yon nèg ki karese map di map just dil. Pou sa fè map dil sa sou kèm poum di. Ah Nini, pa fè sanblan. Ou di mwen se youn nan trèt yo. Kisa Tayson, non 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 talè banm di w bagay. Nini pa fè sanblan. Pa bwouye lespri m baz. Dim, pandan pakou nou, depi m reko, depi lè m rekonèt ou, di m kisa Nini konn di sou ou e ki kote w konn wè Nini chita pou l ap fè trèt sou yon moun, tripotay sou yon moun. Nini. E pou ki rezon w di sa w di a? Nini, pou listwa pou laverite, chwazi onèt ak tèt ou jodi a. Pandan ti pakou. Ou menm, pou listwa ou verite jan w di a, chwazi onèt avèk tèt ou pou di Nini trèt. Nini Nini e sanblan lap fè. Mwen menm sa. Baz. Ay mi ou ale baz. Si se reyinyon sa ou te vin fè avèm nan. Baz mwen menm e tout e tout. Zanmi banm di w yon bagay. Frèm. Se tout rezon sa fèm di w andan andan nou gen twòp trèt makiye. Non freo freo banm freo banm di w yon bagay frèm. Bon ou wè m alèz avèw e paske m. Wè m di w konsa si ou aprann yon moun ap fè trèt maki trèt makiye sou ou rele moun nan vin pale avèl sou sa vle di se mwen menm ou rele vin pale avèl la li fè tripotay la. Wè wè trèt ou a rive tèlman lwen tou ou menm m aprann a plizyè repriz konn gen sèn Fednaelle ekri pou m avèw. Ou di non li paka fèt konsa, ou devye l. E ou raple w e nan Mission Tsunami? Tout jwe m Talè Fedna ou di nan ki pwojè nan Dora? Nan kisa pou te ye ankò? Nan Dora, baz banm di w bagay. Wè ou tèlman ap bay manti. Kòman manti a menm? M pa ka pral bare w pou yo pa ekri sèn pou ou, alòske mwen menm nan yon baz. M pa tèlman pale nan baz la, e Scandy ki mèt baz la. Mwen menm e gachèt mwen m konnen baz nan baz la. Ou pa wè moun mal tiye se di mal pase. Lanbisyon Dinami ankò fè menm penpèp lan baz. Lanbisyon Dinami, sa k di lanbisyon Dinami an? Sa misye ap pale la? Dinami, lanbisyon Dinami. Lanbisyon Dinami baz, kòman l rele? E konsa l rele, mwen m panse se lanbisyon tou sèk wi. Lanbisyon tou sèk. Apa m panse de tande Nini baz. Bon, malgre tout kout plim sa, sa gen. Oh, ki istwa Cyber ap banm la? Menm ti sa, Tyson. Bon, tout Mwen menm baz ki tap bare w la. Si pou wè, mwen ansanm avè w, ou pa wè jan n ap pase nan anbisyon, nou mal pase, sa k fè sa, majorite kout plim yo ekri yo, ou pa dakò, ou devye pa. Bon, tout moun nèt ap di yo renmen koup la anndan lanbisyon, fason nou ye a. Gon bann sèn yo ekri pou nou, gon bann sèn yo te ekri pou nou baz. Tyson, tonnè boulèt la wap bay manti. Ou konn sa k fè m di wap bay manti baz. Ok, dènye sèn, dènye sèn nou te pran. Kòm m regrèt chanèl la poko janm bon pou moun yo wè sèn sa e pou wè l tou. Imajine w, Dènye grenn sèn mwen menm ansanm avè w nou pran, ou wè ki aksyon m te fè ladan l. M ap sove w ladan l baz. Yo ekri yon bèl sèn pou nou. Kijan pou l te ye ankò? Ou gen ase de kouraj. Tayson, kounya la menm w ap pale de bagay sinema, sèn w ap kriye pou sèn m te fè pa E pa kriye pou sèn baz. Poukisa m t ap defann nan sa? Wè on loray boule m, wè Tayson m jire devan papa letènèl Tayson. M jire sou vi m. Non bon m wè m jire sou vi m Tayson. Si se ta pou mwen menm anndan team FF ki pou ta bare yon moun pou l pa pase nan sinema. M prefere bay, m bay, m bay entènèt la vag pyès moun pa tande m ankò. M pa ka di konsa pou Bondye elimine vi m paske m gen twòp bagay pou m. Tande m baz! M gen, o Jezi! Tande m baz, fò tande. Kòman m tande w la baz? Bon w pap di verite baz, ou pa ka onèt on fwa nan vi w. Si w te onèt on fwa baz, ta bon baz. Non, non, m trè seryez baz. Wè si se ta pou mwen menm ki pou ta bare youn nan nou. Yon moun ki toujou ap ba nou ide, yon moun ki toujou ap ba nou estrateji, yon moun ki toujou ap ba nou konsèy pou nou kab fè sou kòd moun pa konn, de moun pa konn pale alafwa. Ou sipoze ka tande m baz. Fòk ou ka tande zanmi. Yo, m ap deplase, m ap kite w anndan chanm. Fòk ou wè deyò a, timoun yo ap jwe fifa ladan l. Ou rele m la se byen, ou pale ansanm avè m. Men fòk ou ka tande m tou baz. Mwen menm map di sa map retounen redi oh shit oh my God oh my goodness ay mi madre si se ta pou mwen menm ki pou ta bare youn nan nou baz m di sa deja m pap mande Bondye pou l elimine tèt mwen paske m gen twòp bèl bagay pou m fè avèk mari m fanmi m. Paske m gen yon randevou o somè k ap ret tann mwen, se sa k fè m p ap mande Bondye jan l te fè m nan pou l te fè m ale konsa kounye a la. Men pa janm di sa w di ankò. Mwen menm Stephania Bell aka Nini Kologèt p ap janm bare yon moun nan game sa baz. Paske m konnen nou tout se yon pòt de sòti m ap chèche baz. Pa fè m sa menn. Fedna, wè, wè ban m di w yon bagay. Wè, bon, bon. M Wè, bon m eskize m, m site, m ap site non Fedna la. Fedna, Lil Dizay, tout moun sa m mande yo eskiz le fè ke m site non yo la tou. Cyber, yo youn pa ka di Nini te vin sou kote pou l te di blo yon moun nan yon pwojè. Yo youn pa ka di ni, yo te, Nini te di, wouch, m gen pwoblèm pou tande m baz. E kòm lè w t ap travay nan radyo, lè w poze yon moun kesyon nan radyo, ou pa, ou pa, ou pa pè, ou pa pe bouch ou pou kite moun nan pale. Baz, pa gen kesyon radyo k ap regle la non men. Kot kapasite w la ye? Ou kite m plis jounalis la oubyen animatris la ke ou menm la wi. Ou wè etikèt sou mwen kòm jounalis, ou wè m gon mikwo nan menm baz. Menm si w pa gen mikwo nan men w, si w aprann yon bagay, ou etidye yon bagay, nenpòt kote w pase ou sipoze sa. Ou si, menm nan menm nan yon zen, menm nan yon diskisyon w ap fè ou sipoze sa. Se sa m ap di w la baz. Lè w pran pòz moun ou pran pòz w ap vann nan baz, se pa sa vre. Paske kot sa map pale ansanm avèw la pou gentan rantre nan pèsonalite moun la baz. Non banm diw yon bagay, pa bliye saw aprann se de li w viv baz. Ou sipoze yon egzanp de saw aprann. Se sak fèm pap janm menm jan avèk nou kap kreye pawòl sou moun. Se sak fèm pap janm menm jan ansanm avèk nou ki ap eseye detwi moun avèk pawòl nan bouch nou. Wè map diw sa, map redi, baz map diw sa, map rediw sa ankò. Wè imedyatman w kanpe devan Abel, Stephanie aka Nini Kologèt, konn kòman w ap rive. M bay, m bay blag ansanm avèk tout moun, m grende ansanm avèk tout moun, e m toujou di timoun, an nou di non a la vyolans, an nou, an n preche lapè, linyon, lanmou, se sa. M toujou di yon moun sa baz. Se plezi m vin bay sou ti bout tè sa pou sa pou m fucking mouri. M kite game nan pou nou. Milyon 20 ladan l Ou kite l pou 2 pòch pantalon e pa pou 2 pòch mwen cheri. Se ou menm ki konn ki lòt travay ou pral fè baz. Bon m pa janm fè m sa ankò tande zanmi. Paske ou ipokrit baz. Trè makiye baz. Wè Nelson banm di w yon bagay m pap fè diskisyon avèk ou. Nou tout nan team FF m respekte nou tout. M respekte nou tout. Paske mwen wè tèt ansanm nan. Kot tèt ansanm nan? Mwen wè l. Wap veye ki non tèt ansanm nan se tan ou menm tèt ansanm nan pa genyen vre baz. Pa genyen vre. Mwen wè l. Trèt makiye paske w pa genyen, ipokrit paske w pa genyen baz. Wap pase anba anba baz, wap fè ti pi gwo pi sou tout moun. Non cheri, tande m. Pou ki rezon lè youn lage yon videyo, Nou nenpòt 18 oubyen 17 moun ki nan gwoup lan pataje l pou Pa gon tèt ansanm vre baz, sanblan kap fèt. Sanblan kap fèt. Sanblan kap fèt. Ou menm ou wè ou gon vye dyab nan tèt ou. Ebyen, ebyen, Tayson, ou gon vye dyab kap manipile anndan tèt ou nan moman sa. Ou gon vye satan kap antre anndan tèt ou Tayson. E wè jamè wè satan sa Tayson ki soti pou l vin divize nou la soti nan tèt. Se vye dyab sal sa ki nan tèt ou a kap fè w trete moun de ipokrit de trèt la retire l nan tèt ou. Paske wè pa m nan, m pa m nan son bon Dye li ye. M pa konn kote w te soti avèk vye, wè cheve moun sa k nan tèt ou a e li kap fè w enspire vye bagay sa yo. Tonnè boule m. Cheve moun sa k nan tèt ou. Paske son fek cheve k nan tèt ou, m pat konnen w te gen long cheve konsa pou te fè dread. Wè, wè, ban m di w yon bagay. Wè e sa k fè wè, depi, depi m gon moun lakay mwen ki malad yo mande l san m tou pè pou yo ba pa ba l san paske pou yo pa pran vye san sal mete nan san yo. Paske m gen ti frè m la l ap te pran san. Chak jou kò l ap grate. Vye cheve sa, wouy Jezi! Vye cheve sa k. k nan tèt ou a Tayson al koupe l paske e pa Tayson sa k ap pale la. E pa ou menm sa Tayson. Kounya la dlo a te gentan bouyi. Gade panse fim w ap fè la guys. Gade panse kamera sou e fim w ap fè. Antouka baz, m di w sa, bag pou lò moun pou pase de sèkèy pou ou, youn pou kò, youn pou bouch ou. Si se konsèy mwen pou nou. Si nan game nan baz, se konsa nan kontinye, li pap bon pou nou. Tayson. Li pap bon pou nou baz. Youn nan timoun yo pa ka di sa, sèl ou menm k ap di sa paske gon vye cheve, gon vye cheve rèk makiye nan tèt ou. Cheve sa wè si m te jwenn yon sizo, cheve sa m t ap koupe l m retire l nan tèt. Oh! Daphney, oh ou touye m la? Baz. Ey, relax tande baz. Tayson, ou voye m sou kabann nan pa vre? Ou pa ka vin rale cheve m pou retire kòm pou retire a baz. Te mete yo. Ou voye m sou kabann nan Tayson. Kiyès k ap vin rale sou m gen respè pou ou wi baz. An Tayson ou goumen avè m? Kiyès ki goumen avè w la? Ou bat mwen la Tayson. Tata! Baz. Monchè kòman m pase bat lage m. Ey Nini, poze tande Nini. Ey, men Tayson vin bat mwen anndan vye bout kay mwen an wi. Kòman m vin bat ou a baz? Ki tenten manzè ap vin di la menn? Pa trete m de manzè. Si m pa trete w de manzè, de kisa m dwe trete w ye? Yo! Tonnè kraze, Tayson pa anmègde m tande. Poukisa m ale mègde w la? Menm jan a tout moun ap rele m ti komik lan, m fè karate wi. Ki bò? M konn goumen wi baz. Sa gen la. E ou menm ki pran nèg la, fèmen pòt la pou pase pou mesye yo pa tande bagay sa. E ou menm ki pran mouche w la. Mouche m? Wi. Si se pat mouche w li te ye sa l te pèdi anndan chanm nan. Tayson oze li frè m vin frape m byen fò sou kabann nan la. Kot Daphney? Daphney gentan sòti a? Tata, ou tata, ou panse m ap janm fè yon bagay konsa kan Nini pa vin nan bagay menm? Ou pa wè l nan pwen e li k sentre m nan pwen an la wi Tata. M ap pale yon bagay avèk manzè pa ka sot kote l soti. Pa rele m manzè. Wouyy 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 dwèt mwen dwèt mwen dwèt mwen. Non, kyèt men, manzè pa ka sot kote l soti men. Pa di l manzè. Tata rale m. Baz, ok, m pap di Nini, manzè pa ka ban m. Kyèt. A tata men di ti dam nan. Ki ti dam sa baz? Kot ti dam nan? Tata. Imajine w menn, m ap pale yon bagay ansanm avè w, m pa wè de game nan ki gen tèlman gen trèt ipokrit ladan l. Manzè sot kote l soti vin rache cheve nan tèt mwen. Men ki rapò Nini ansanm avèk trèt ipokrit nan bagay. Manzè trèt anpil baz, m pa t janm panse si game nan gen tout ipokrit sa. Anben ou te fè m fè l antre la epi te ka manke l dega. Non pa manke dega, m vin la m vin ansanm avèl. Tayson pa ka di m konsa oh m ap fè trèt nan gwoup lan e mwen menm ki fè pa ekri bèl sèn pou li, oh l ap kite sinema. M ap kite sinema baz met plis pou Nini. Èske w te wè Tayson te janm konsa depi lè l te avan djed la? E sèl ti douko a sèlman wi. Ou douko, e douko wap douko lè fini ou pran yon fucking ti cheve, yon djed rabi met nan tèt ou ki fè w vin chanje, wè w vin chanje. Kiyès ki vin chanje a? Ou vin chanje. Nini pa konsa. Kounya rele pou rele tata kounya ti tata m tire kou sou mwen m pap janm tire kou sou Ou pa tire kou sou mwen vre Tayson. Kòm ou tire kou sou Nini. E nan pwen an la m kanpe m di banm retire vye cheve sa k fè w fè tripotay la ki fè w fè manti a tata. Li voye m yin sou kabann nan m tonbe. Men vye linèt la tou kraze men ni wi. Oh Tayson. Nan kòman manzè rizyèz mesye. Non pa di sa. Non eh non talè. Tayson soti. Tayson soti. Mezanmi. Nini non. Pa di m rizyèz. Wap soti lèd. Pa di m rizyèz. Yo, son prank baz. Pa di m rizyèz. Son prank. Pa di m rizyèz. Son prank baz. Wi tata m viktim 2 fwa. Bon tonbo kanpe sou 2 pye w. Yo, son prank wi men. Wouch. Fèt travay manzè men. Mwen panse e e e. Tata ale. Manman ale non. Viktim. Tata kòman e manti lap fè li pap fè prank vre mezanmi tout la yo la pa gen bagay. Son prank man. Kòman w te fè konn prank la sa? Kisa? Kisa tata? Ou konplis? Non m pa ka baw manti baz. Kòman w konplis la? Kounya la menm m al matire pye a. Bon w pa konn tire kout pye w al tire kout pye. M pa konn sa fè sa. M te panse m te fin fò. Ou poko. A ba linèt la ale nèt. Baz wap wè wè wap achte l remèt mwen tande wè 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 kòman l ye. Mes amours. Ale nan ba nan optika. Nan optika cheri. M te di w al fè karate al tire kout pye baz. Gade l nan optika cheri. Kès wè Baz, m pa tap janm kapab fè di yon bagay konsa vre men. E cheve a wi ki fè w gen move san. Ou wè vye cheve moun, moun sa son vye moun trèt li te ye ki fè ki nan tèt ou a. Baz, e pa fek cheve nan tèt mwen non baz, se bon cheve natirèl li ye. Sa e pa cheve w li ye. Kounya m wè li sot kote l soti pou l rape cheve pou l koupe cheve. Eske cheve l li ye, eske nou te konn Tayson te gen gwosè cheve sa timoun? Hein? Tayson pat gen gwosè a fon an Baz. Mezanmi, m two mo deplase baz. Eske m joure w? Sa m konnen. Antouka mwen menm si m te di w yon gwo mo padon pase menm. So mes amours. Ou ensilte m wap di m trèt makiye. Sak nou viktim 2 fwa. Baz wè m pa tap janm panse Tayson tap vin anndan chanm sa. Tata pou l fè prank. Tata one love son bagay konsa pele mes amours. Wè menm e konsa l ale menm manke kase vre wi baz li fè m mal wi baz. Kot pou sa w plenyen la baz. Mwen kòmanse anfle mimi guys. Men. Mezanmi. Men an kòmanse anfle wi men. Antouka mèsi baz. Ou fese l sou kabann nan vre? Mèsi. Li voye m vre wi. M ba l yon ti pwa, m pa ba w gwo pwa. Ou ba l yon ti pwa. Li te nan kanaval, w ap ba l pwès la. So, mes amours, e. Mes amours, se yon bagay konsa ke l ye, nou konnen kiyès Nini ye deja, so pa bliye pase ba l love li a. Li gon premye chanèl YouTube ki gen pwoblèm, se dezyèm chanèl YouTube li a pou n pase ba l love la. Nini Kologèt, fè m rive 30 k. Fè rive l kòm anivèsè l, chak jou se anivèsè Nini. So n gen Tata tou. Nou wè li manyen nigrit mwen, li antre anndan nigrit mwen, li chita l pake, pa vre? Li di m trèt m ipokrit, m fè yo pa ekri sèn pou li. Sonje! Pou pou mwen Jake fè sa sèlman, m fò m pa konpri. Sonje! Ou pa bezwen ose. Li wo. Ou konnen m kout. Sonje! Monte toujou non. Wè! Sonje! Vini. Bay pou moun yo wè figi m. Sonje mwen menm! M pa janm konnen mwen menm manyen moun dous. Moun lakay mwen sèlman m ka manyen tou piti. Wè ou menm kay sou non. Manche. Ayayay. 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 So, mes amours. M konplis.